Antouka, 4000 moun kole nan mouda lèzòm, nan mouda towo la. E, antouka, yo rele m Jimmy Danger. Mesye, tande byen, mesye. Mwen, m pa bezwen 12 moun, m pa bezwen 13 moun. M ap bat nou pou kont mwen. E, nou wè ti klan masisi sa? M ap kraze l pou kont mwen. M di nou sa klè isi a. E tout ti vis li ye. Mwen, m jwe tout ti vis. Mwen, m di nou sa klè isi a la. Jimmy Danger, m jwe tout ti vis. Mwen, m di nou sa klè isi a la. M jwe tout ti vis. A vle di se bèl nou bezwen. Nou bezwen moun konnen nou. Vye Shabba fin mouri. Hein, vye Shabba fin mouri kounya la. Vye vòlè sa fin mouri kounya l gen foli fè klan, fè ti klan masisi vin pale tenten, joure de mizik, bon kite mele bounda m. Mwen m pral di nou sa ankò la wi. E ti klan masisi sa la, m pral depatcha nou. E m poko ap depatcha nou non. M ap fè yon ti pale. E m ap fè yon ti pale avè nou. M ap depatcha nou vandredi, samdi, dimanch. Lè m lakay, la m pa lakay mwen la. M pa nan mansion nan la. M pa nan 18 pyès kay la la. M pa lakay mwen la. Men m ap depatcha nou kanmenm. M ap depatcha nou kanmenm la. M pral depatcha nou la. M pral wè isi se pa mwen k ap mennen. M pral wè si se pa mwen k ap mennen vre. M pral wè si se lòt nèg k ap mennen isi. M pral wè kounya la, nou t ap plenyen nèg sa ap di betiz, kounya se li n ap fè kounya. Nou t ap plenyen Jimmy Danger, nèg sa betiz l ap toujou di, kounya nou tout ap fè l, kounya pou moun ka gade nou. Mesye m mennen, m mennen nèt. M mennen, m mennen nèt, ou mèt joure, fache, fè bri, Jimmy Danger wòksa peyi a, m wòksa peyi a nèt. M mennen, m mennen nèt. Bann vakaban, chyen sal, bann foli sou moun. Hein? M mennen, m mennen nèt, 4300 moun nan mouda nou la. Mete l la, m pral pale di a la, m pral detripe nou la, man. Vye wòksa peyi a. Antouka, Jimmy Danger, dan blan, zye gri, bèl sin bò nen. E pou sa medam yo renmen m tande. Jimmy Danger, dan blan, zye gri, bèl sin bò nen. Antouka, 200 000 dola bleng bleng, 40 000 dola Rolex, 23 000 dola zanno, 12 000 dola kepi, nou lage la. M pa menm sou sa menm, m pa menm sou bò nou, m pa menm sou sa menm, m pa menm, tonnè boule m ansanm m bliye nou, m pa menm sou sa. M pa menm sou bò nou, m bliye nou papa. M pa menm, kounya la lyon ap dòmi la, lyon ap dòmi, nou teke grenn lyon an. Hein? Pandan lyon ap dòmi la, nou teke grenn lyon an. Lyon an poze, li pa sou bò nou, nou pap mennen pase m, nou pa sou anyen, nou pa gen bèl fanm pase m, nou pap mennen. Hein? Nou pap mennen, nou pa sou anyen. M pa atake nou, nou fè ti konplo. Vye Romero gate sa dan pouri. Hein? Vye Romero, vye Leroy. Hein? Vye Romero, vye Leroy, vye Roody Delpé, vye Bertho. Nou pa sou anyen, yo pa konnen nou. Hein? Ap fè rans. Hein? Yo pa konnen nou. Hein? M pran vye Shabba. E Shabba yo konnen. Men mesye m di nou sa. M pap janm site non nou mesye. M fin avè nou. E vye vòlè dwòg la m kenbe la wi. Ou wè vye Shabba, m kenbe l la pou 2090 wi. E sèl vye vòlè dwòg la la m kenbe la wi. Vye vòlè a wi. Vye vòlè sa m pral depatche w la Shabba. Ti vakabon chen sal vòlè. Kounye a vye Shabba wi. Kounye a vye Shabba. Kounye a vye Shabba k t konn ap lave machin wi. Kounye a vye Shabba ap rele moun kokorat wi. Kounye a la vye Shabba ka di moun kokorat wi mesye. Avèk dwòg wi. Mesye, mesye nou wè pouvwa dwòg. Nou wè pouvwa dwòg mesye. Kounye a vye Shabba ka rele moun, vye Shabba wi mesye. Kounye a vye Shabba ka rele moun kokorat wi. Lè Shabba ap pati se Roro k konn ap ranpli fòm pou li wi. Lè Shabba nan djakout ap pati, e Pouchon oubyen Roro wi, oubyen manadjè djaz la ki kòmsi ki ranpli fòm pou Shabba wi. Vye nèg sòt sa, menm yon fòm li pa ka ranpli wi. Kounye a pou Shabba ap rele nèg sòt. Oh kòmsi nèg kokorat mesye. Ala koze mesye. Lè Shabba ap pati a djakout, e Roro ki te konn ranpli fòm pou Shabba wi, avèk Pouchon Ti Bèje. Ay dosye k vin jwenn mwen la, nou konnen mwen, nou konnen m gen di tout kote. Shabba m di w sa Shabba, m pral, wè la, m pral pran w la, m pa, m pral deplimen w la plim pa plim. Oh! E fou w fou? E fou w fou oubyen w fimen? Kòmsi depi lè Claudia fin, depi lè y ap kraze Claudia sou a tèt ou pati. Oubyen e fou w fou Shabba? E Shabba, oubyen kòmsi son moun ou jwenn kòmsi ou pa konn kiyès ki towo peyi a. E mwen gòj peyi a. Oh! E mwen k gòj peyi a, e mwen k bèl vant peyi a, e sèl mwen k ka fè sa la, e moute live do tounin la, e mwen k gòj peyi a. Shabba ou bliye kiyès ki Jimmy Danger a? Antouka, antouka, mete m 5000 moun la, m ap moute la. M pral moutre w kiyès ki Jimmy Danger a. Fè ti klan masisi ap pale de mizik, mizik pa bon, sesi sela. Mwen m di w sa, m ap ba w dènye wi, non, m pap ba w menm dènye kwen sa. Ou menm ou la, e ou menm, ou la ou menm la, ou la, ou la pou lè Bondye tounen. E ou la pou lè cho sa kraze Shabba. Ou la pou 2080. Non, 2090. Shabba ou la pou 2090. Bon kounye a vye Shabba wi mesye. Mesye kounye a vye Shabba enbesil yo tou ap imilye. E kounye a vye Shabba ap imilye tout kote w pase. A tout ou gen ti mwayen nan men moun ap imilye w, y ap rele w nèg sòt. Menm nan klan w ye kounye, menm nan klan w ye a, ou bliye Roody Delpé te rele w nèg sòt. Ou bliye Roody Delpé te rele w nèg sòt. Nan klan sa w ap fè sou do m nan la, nan klan w ye a la, Shabba. Ou bliye klan sa te fè w wont deja? Ap rele w nèg sòt. Ou bliye sa Shabba? Sanwont, ti vakabon, nou egri de mennen m. Nou egri de paske m ap mennen an. Anben pran nan men mesye. Pran nan menm si n kapab. Bon kounye a pou vye Shabba wi. Bon ou bliye sa Roody Delpé fè w nan chat. Rele w nèg sòt ti chen sal e w se nèg sòt vre. Kounye a pou vye Shabba wi ap rele moun kokorat mesye. Mesye nou wè pouvwa dwòg. Mesye nou wè pouvwa dwòg mesye. Kounye a pou vye Shabba wi. Menm non li pa ka ekri. Shabba se vye ansyen vòlè ki te konn ap lave machin Mòn Laza wi. Shabba nèg Petyonvil men wi. Orijinal Petyon, orijinal Pivi wi. 5000 moun kole nan moun dò la men. M pat vle fè w sa men kòmsi ou deklare w sa peyi a lagè. Oh! E fou fou Shabba oubyen tèt ou pa bon? M pral deplime w la plim pa plim Shabba. E m ap kite rès la pou Kebèk. M ap pran rès la pou Kebèk. M ap pran w la. M ap kite rès la pou Kebèk. M pral deplime w la plim pa plim. Son ti vakabon. Hein? Kou nap wè vye Shabba wi kap rele moun kokorat, kap di moun kokorat. Bon Shabba kisa w ye Shabba? Ou gen kòb yo trete w tankou kokorat. Hein Shabba? Ou gen, m pa di w gen kòb, ou gen mwayen. Ou gen ti mwayen ou ka manje kounya. Ou gen ti mwayen yap trete w de kokorat. Hein, ou son kokorat ou ye vre. Ou se kokorat. Gade w byen pou wè. Gade w byen pou wè, lè w ap vwayaje menm yon fòm ou pa ka ranpli, se moun k ap ranpli l pou ou, kounye a w gen foli frekan Shabba. Bon Shabba vye ou menm la kounye a tou gen foli frekan. Hein Shabba? Lè w ap vwayaje Shabba se moun k ap ranpli fòm pou ou. Hein? Menm djòl ou pa ka ouvè, kounye a w gen foli frekan. Kounye a gade kisa dwòg fè mesye. Mesye gade pouvwa dwòg. Shabba, Shabba m gen dosye w la wi, dosye w nan menm wi Shabba. Dosye, Shabba dosye w nan menm clean la wi. E ti vòlò ye Shabba. Ou te konn pase dwòg pou Zibo wi Shabba. E dwòg ou te konn ap pase pou Zibo wi. Ok Shabba. Wè m, wè m te poze sou ou. Shabba se dwòg ou te konn ap pase pou Zibo wi. Enbesil ki pa konnen w podyab ap pran pòz ou fè kòb nan mizik. Ou pa fè kòb nan djakout. Se dwòg ou te konn ap pote pou Zibo, kokorat. Poze w isi a la, pa moute la. E mwen k gòj peyi a, e mwen moun ap gade. Nou k ap jape nan fowòm, fè ti gwoup fowòm masisi nou konn ap ranse. Kisa n ka fè m? Kisa n ka, nou ka manyen m? Fè ti gwoup fowòm masisi nou. Kisa n ka fè m ankò la? Pale, sesi sela. Shabba w se vòlè, ok? Ok ou se ti vòlè, kounya m wè w fè yon vye live sou Instagram wap joure, oh wi sesi sela, Richie kite mele bounda m a Richie. Kisak Richie a? Kote Richie jwe pase m? Kote w jwe pase m? Ki nèg ki jwe pi lwen pase m nan etchamay sa la? Ki nèg ki jwe pi lwen pase m si w pa nan Carimi la? Ki nèg ki jwe pi lwen pase m nan etchamay sa la? Si w pa nan Carimi, ki nèg ki jwe pi lwen ke Jimmy Danger? Fè m konnen, ban mwen la. Si w pa nan Carimi la, ou pa nan Carimi, ou pa nan Tabou Combo, hein, m ka di T-Vice tou, T-Vice konn fè bon kou, m ka di T-Vice, men si w pa nan djaz sa yo la, ki nèg la k jwe pi lwen pase m? Ban m yon nèg la nan fè ti konplo masisi a la ki jwe pi lwen pase m. Oubyen kòmsi yo konnen nou ke Jimmy Danger. Kòmsi nou se pakèt bann ti vakabon, ou ap gade vye Shabba vòlè, vye Shabba vòlè dwòg, yo met sachè nwa nan tèt ou y al tiye w deja. Ou te vòlè yon dwòg Shabba, yo met sachè nwa nan tèt ou y al tiye w. Pa bliye sa non Shabba, poze w. M di w sa wi, e gè sa a, kote w foure tèt ou a Shabba l pa bon pou ou. M di w sa deja. Shabba kote w foure tèt ou a la, m ap deplimen w plim pa plim Shabba. M di w sa deja. Gaz kole l ye, la kote l kole l kole la, m pa konn kote l pral kole. Antouka m wè Shabba ap pale de manje, sesi, sela. Shabba, epòk mal ayisyen nan kay m t ap jwe. Epòk chak mal ayisyen nan kay m t ap jwe. Si Djo, si Djo se gason. Si Djo se gason, l ap di Shabba pe djòl li wi. Si Djo se gason, si Djo se gason. Men si Djo se gason, l ap di Shabba pe djòl ou. Epi Shabba korije djòl ou, avè 700 dola, kiyès ou te bay li la? M fè yon videyo kiyès ki ladann e timoun bò lakay mwen. Videyo m te fè a timoun ki t ap danse e timoun Peguy-Ville. Ok m ka ba w respè la vre e Saxo m pa t gen kontak li. M rele w m di yo ban m Saxo ou te ban mwen l. Tande e konsa m ye mwen menm. E konsa m ye. M pa nan voye moute pou moun ka gade m, m pa nan bagay konsa. Ou fè m ap di w sa w te fè. M te fè videyo kanaval, m rele w m di yo ban m Saxo. Ou t ap achte figi m tou. Ou t ap achte figi m, ou konn kisa w fè m. Ou konn kisa w fè m, w ap achte figi m. O a monchè, m ap fè w jwenn sakso, m di w ya bon bagay. Ou fè m jwenn sakso, men afè bagay 700 ki bò sa a? Ki kote w depoze 700 dola sa la? Pou kiyès? M janm al Ayiti, m bay kat mwen nan mouda m bay kòb sou mwen. Si Djo se moun, Djo ka pale avè w. Si Djo se moun, e m pa t janm konn vire avè w tou. M pa t janm konn vire avè w. M pa t janm konn vire avè w. M te konn vire a Djo. Ok? M pa gen m pral di de Djo la. M pa gen m pral fè de Djo. Ok? Djo pa nan afè m la. M pa gen m pral di de Djo, mal anyen de Djo. Ok? M pa gen m pral di de Djo. Yo rele m Jimmy Danger, m se yon gason. Ok? M pa masisi, m se yon gason. Ok? M se yon gason, m grandi byen. Ok? M grandi nan 6 pyès kay nan Peguy-Ville. M grandi byen. Sa vle di manje pa anyen pou mwen. M pa pral bay sa pran plas nan vi m. Gen bagay m p ap fè nan vi m. M pa yon ti repwochan, ok? Ou se yon ti kokorat. Ou sot lwen. Ok Shabba, ou sot lwen. E sa k fè nòmal, ou te fè sa pou Hervé Laplanta tou. Ou di Laplanta te konn ap frape pòt ou pou achte tikè pou li. Sa vle di nèg se yon pakèt visye yo ye. Nèg se yon pakèt masisi yo ye. Ou konprann sa m ap di w? Mwen menm yo rele m Jimmy Danger. M grandi nan manje. Papa m se te makout Peguy-Ville. Papa m te sekirite Cedras. Sa vle di gen mizè m pa konnen. M grandi byen. Sa vle di gen bagay m pa repete moun mwen menm. M se yon gran nèg de nati. Ok Shabba? M se yon gran nèg de nati. Ou pa ka di sa. Nati. Ou pa ka di sa Shabba. Hein? Ou t ap di nati. Ok Shabba? M se yon gran nèg de nati. Ok Shabba? Ok Shabba? Ou pa ka di bagay sa yo. Djòl ou pa bon, ou se yon chyen manje atè. Hein? Ou se yon kokorat. Ou se yon ti parvenu monchè. Ki fèk gon ti bagay nan men w, ou konn sa m di w? Kounye a pou w ap pale de sa w fè, ki sa w pa fè. Hein? Flannè debake nan fouba m ak tout kòb mwen nan mouda m. Hein? N ap chill, n ap relax, se nòmal. Nan foli sou moun, ou fè klere, tout nèg ap relax avè w. W ap rele nèg vini, vini. Lè kòmsi, lè w te kwaze m nan fouba, ou kòmsi ou pa t wè m te tab mwen, m ap bwè gwòg mwen, aprè kanaval mas konpa, ou wè m anndan fouba, lo kòb mwen sou mwen. Shabba, korije djòl ou, nou chen sal foli sou moun. Ou se yon kokorat. Hein, ou pa t espere si w t ap la a. Ou se yon kokorat, depi w ap pale se de sa w fè. Ou se yon kokorat ou ye. Ou konn sa m di w, ou pa t panse si dwòg te ka mete w sou moun, Shabba. Se sa k fè w nan eta sa a. Ou pa t panse si dwòg te ka mete w sou moun. Se kòmsi se nan pase dwòg ki mete w la ki fè w gen ti apat. Ki bwat katon? Ki sa w gen? Ou gen bwat katon? Hein? Ou gen bwat katon, e pa kay ou gen. Ou gen bwat katon. Ou se yon kokorat. Hein? Ou vòlè 40 000 dola nan men yon vye Silvini la. Hein? Ou se yon vye kokorat. Hein? Ou vòlè 40 000 dola nan men yon Silvini. Hein? Ou vòlè 40 000 dola nan men yon Silvini la pou achte yon vye machin. Pou achte yon vye Mercedes. Bounda Claudia. Bounda Claudia pi chè ke Mercedes Shabba wi. Shabba, Mercedes ou wè Shabba pran syèl la. Bounda Claudia pi chè ke Mercedes la wi. 6000 moun kole. Mercedes ou wè Shabba ap moutre a la, bounda Claudia pi chè ke Mercedes la wi. E sak banm pwoblèm wi. Bounda Claudia pi chè ke Mercedes Shabba wi. Kòmsi mesye, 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 mesye nou pa ka nan gwo peyi sa mesye pou nap bay manti, pou nap ranse mesye. Mesye nou pa ka nan gwo peyi sa mesye. Mesye m di nou sa klè wi. Afè m pat bon lè m tap jwe nan djaz. M di nou sa klè, m toujou di sa nan jou a la. Afè m pat bon lè m tap jwe nan djaz. Men mesye kounya la m pa pè, m pa pè, m pa pè nou. E m pat janm pè nou. E nou te toujou pè m. M te toujou sou tèt nou. Depi nou wè m tanperaman m, n ap achte figi m. M te toujou sou tèt nou, menm si n ap ranse pran pòz nou, m te toujou bòs nou. Paske m toujou sou tèt nou. Nou toujou pè m menm. M son flannè. Ou son kokorat, anvan w ap pale, ou te di sa de Laplanta, ou Laplanta frape pòt kay ou ap mande w kòb tikè. Ou son kokorat Shabba, ou son kokorat, ou pa t panse si w t ap la. E Pouchon Divèjen k mete m nan pwoblèm sa wi. E Pouchon wi lè w te vin nan djakout, yo pa t vle pran w. E Pouchon k t ap goumen pou yo pran w wi. E Pouchon k te goumen pou yo mete w nan djakout wi. Kounye a, se nèg sa k ban m dezòd sa la wi. Kounye a pou vye Shabba kokorat, san stil, san anyen, dan pouri. Hein, Claudia kite w pou djòl santi. E Shabba. E pou djòl santi Claudia kite w wi. E Claudia k di djòl ou santi. M gen voice sa yo la wi. E Claudia k di djòl ou santi menm wi. Voice yo la m ka jwe yo. Claudia kite w pou djòl santi. Ou gon fo dan nan djòl ou. Al ranje l pito anvan w ap pale, anvan w ap ranse a moun. Kiyès ou ye Shabba? Ou son kokorat. E mizik, e mizik ki sove w. E mizik ki sove w. Ou se premye moun ki pati nan fanmi w. Shabba, ou se premye moun ki pati nan fanmi w. E mizik ki sove w kounye a w gen foli frekan. Kounye a w gen, kiyès ou ye Shabba? On vye kokorat ou ye, mandyan visye. Kounye a w ap pale de Micky. Bon, m pral rale dosye Micky a. M pral rale dosye Micky a wi. Pandan w fè kan a Roody Delpé a la a. Se mwen Roody Delpé ki t ap plen mouda w sou chat la wi. Ou bliye? Chyen santi, chyen sal. Se mwen Roody Delpé ki t ap plen mouda w sou Chacha Chat wi. Ou bliye? Se mwen Roody Delpé menm wi ki t ap plen mouda w sou Chacha Chat. Lè w rele Micky ou di Micky yo, mi kòmsi misye ap joure w, o wi misye ap joure Sofia. Ou se yon kokorat, Black Izi te di m sa. Avan Black Izi mouri li di m se ou di l, ou fè l vre, ou se yon kokorat. E lè m te wè w bò Patrick la la, bò studio m pa t fout yon kalòt. Se wè m wè w pa ka pran yon kalòt wi. Lè m te wè w bò studio Patrick la Shabba m pa t fout yon kalòt. E wè m wè w pa ka pran yon kalòt wi, m ba w vag. Lè m gade m di vye Shabba podyab. Lè m gade m di vye Shabba podyab. Ou konprann sa m ap di w? Lè m gade m wè ou pa ka pran yon kalòt. Ou se yon vye chyen tripotay ou ye. Pa bliye, pa bliye yon ti visye w ye. Se nan bounda Jude Celestin w te ye. Se nan bouda Jude Celestin w te ye. E lè Micky prezidan kounye a ou pot tèt ou visye. Micky imilye w anpil. Menm tenis, menm tenis Micky fè w lave. Chyen sal foli sou moun. A dyòl pa bon lan. A dyòl kav ou a. Menm tenis Micky w lave. Menm kilòt Sofia w lave wi. Pou Micky ka pale avè w. Ti grangou visye. Ti visye w ye. Lè w vin New York la, e mache lanbe kay bougi a la. Manje rès pitit bougi. Timoun ap krache nan manje ba w manje isi a la. Ou se yon vye visye kounye a w gen foli frekan Shabba. Ti grangou ou te fè l vre. M ta pral nan Micky ou fè l. Kounye a la Micky gen kòb pase m? Micky gen bèl fanm pase m? Kounye a reponn mwen, èske Michel Martelly gen kòb pase m? Reponn mwen kounye a la, èske Michel Martelly gen kòb pase m? M pa t al nan Micky ki te mele moun dam a Micky. Èske Micky ap mennen pase m la? Èske Michel Martelly ap mennen pase m? Èske Michel Martelly gen kòb pase m? Fè m konnen. Èske Michel gen bèl fanm pase m? Fè m konnen. On sexy m genyen. Èske Michel Martelly gen bèl fanm pase m? Fè m konnen. Ou t ap bay m pa t al nan Michel. E pa kounye a m genyen l. E pa kounye a m ap mennen. E pa kounye a mwen k ap mennen. E pa kounye a se mwen ki pou fè moun kado chen sal sanwont, foli sou moun, w ap pale moun te sou kont lè al Ayiti, w ap ba moun manje. Ki manje w ba moun nan la? E mwen dous ankò wi, si Djo se gason, pa gen m pral di de Djo la. M se yon gason. Pa gen m pral di de Djo. Yo rele m Jimmy Danger. Ok? M grandi nan sa k rele manje. Peguy-Ville, manman m te konn ap fè moun kado manje. Manman m still ap fè moun kado manje. Ok? Yo rele m Jimmy Danger. M grandi nan sa k rele manje. Ok? M on ti pantan. M on ti pantan sou manje. M on, e bagay m fè pou moun m pa janm repete yo. M on ti pantan. Yo rele m Jimmy Danger. M grandi byen. Ok? M pa t pitit brant. Men m grandi byen. M grandi, m te gen televizyon, manje, tout bagay lakay mwen. Depi m leve, manman m gen boutik. Ok? M pa grandi mal menm jan avè w kokorat ki tonbe Mòn Laza, k ap dòmi ka moun. M pa janm dòmi ka moun nan Pòtoprens nan vi m. M ka vin nan USA m dòmi ka moun. Men Pòtoprens m pa t janm dòmi ka moun. M te yon ti prens. M te dènye pitit manman m. Ok, chen sal. M se dènye pitit manman m. M te yon prens nan Peguy-Ville. Ti vakabon chen sal foli sou moun. Tan nou pase, nou pa dakò tan n pase. E tan nou pase, nou fini, nou pa dakò nou fini. Ou fin granmoun, gad eta w la, nan panse kri, fè jalouzi pou fanm, figi w fini. E ou fini, w ap mache santi fò sou moun, djòl ou santi. Hein? Ou gen fo dan nan djòl, e klè, ou gen fo dan, ou mete yon sèk, zansiv ou wouj tankou balèn. Hein? Zansiv ou wouj tankou balèn. Kounye a w gen foli frekan a laj ou, w ap rele moun kokorat, sesi sela. Gad tèt ou avan Shabba, avan w di moun kokorat. Shabba gad tèt ou avan w di moun kokorat sousou, ou se pi gwo sousou isi. Ti grangou ye. Michel Martelly konn krache nan figi w wi Shabba. Michel Martelly konn krache nan figi w wi. Ou pa janm pale non, sou moun chyen sal foli sou moun. Ti grangou ye, admèt ou se ti grangou biznis lan. Ou se chyen biznis lan. M wap pale de Richie, oh Richie se kèlkebe. Kite bèl bounda m a Richie. M ap plen bounda nou tout. M di nou sa klè, wi, ke l te Richie, whatever moun li a. M ap plen bounda nou tout isi. Biznis sa l pa ka et konsa. Nou pran biznis tankou e byen manman nou, e byen papa nou l ye, n ap ranse ladan l, nou pa ede jèn, nou pa fè anyen. Oh Richie, Richie fin granmoun, bounda Richie plise, bounda w plise, kite m rele bounda m a Richie. Kisa k Richie a? Oh wi se kè Richie ap kenbe. Di Richie vin pale avè m. Di Richie vin pale avè m. Nenpòt whatever nèg ki fache a, moute sou do m. W ap di m Richie fache, sesi sela. La nan bounda nou. Nou fin granmoun, nou fè biznis lan menm jan a politik an Ayiti. E nou fin granmoun se nou k ap mennen toujou. Nou fin granmoun se nou k ap ranse, e lajenès ap soufri. Jèn ti gason pa ka jwe, e nou menm k ap ranse nan figi moun, ti vòlè dwòg. M regrèt m pa lakay mwen m pa gen flit mwen la. M pa ka detripe w la menn. Ti chyen sal, ti vòlè, ti vakabon ki gen foli frekan. Kounye a vye Shabba wi. A laj ou Shabba, ou toujou renmen timoun. Depi timoun yo vin wè la, yo pot devwa pou ou mawon. Depi timoun Shabba pot devwa, Shabba mawon. Depi timoun Shabba yo sot lekòl la pot devwa pou Shabba, Shabba mawon. Shabba tou mawon, li tou mawon, e Claudia podyab kap degaje l wi. Hein, wap fè frekan, timoun wap dòmi pil sou pil. Hein, w ap fè frekan w gen kòb konsa? Hein? Shabba pitit mwen gen 2 zan. Se nan chanm pou kont li l ap dòmi nan mansion wi. Li konn ap woule nan macheskalye wi. Nan 18 macheskalye pou l ap woule wi. Pitip pitip wi. Hein? E 2 zan pitit mwen gen wi. Li nan chanm ni pou kont li wi. Ou gen 2 timoun Miami la ap dòmi kole bounda. Kisa w fè pou timoun ou yo? Ke ranse ou se milyonè, ou gen kòb, kisa w fè pou pitit ou? Pitit ou ap mache sal, kisa w fè pou pitit ou? Ou se milyonè. Kisa w fè pou pitit ou si pat Claudia k ap degaje l? Kisa w fè pou timoun yo? Ki kay timoun yo genyen? Timoun yo gen kay Miami? Ki kay timoun ou genyen pandan w ap jape w ap ranse a la? Kote pitit ou ap dòmi Miami? Pitit ou gen kay? Ou gen kay pou pitit ou? Mwen m mouri la pitit mwen kontan wi. Ni Miami la ni Québec wi. M mouri la 2 timoun mwen yo kontan. E m gen kòb la de jenerasyon ak jenerasyon la. E m se grenn nèg la m mouri la pitit mwen kontan wi. Yo gen asirans wi. Ou son ti vakabon nan peyi ou gen foli frekan, pitit ou ap dòmi kole bounda, epi ou gen kòb. Achte yon kay pou pitit ou. Achte yon kay, menm si w pa Claudia, achte yon kay pou Claudia. Menm si w pa Claudia, pou timoun yo ka byen dòmi. Sispann retire timoun yo nan apatman, chen sal foli frekan. Ak epi ou bay twòp dlo. Ayayay. Ou bay twòp dlo cheri. Hein? W ap pran kòmsi n ap pran pòz afè nou bon, n ap pran kòmsi w ap pran pòz afè nou bon, epi se bòpè k ap bat pitit nou. Hein? N ap pran pòz afè nou bon, se bòpè k ap tape pitit nou. Pitit nou ap dòmi bounda kole, timoun chabè ap dòmi bounda kole, ou gen kòb konsa, achte yon kay pou timoun ou yo, chyen sal foli sou moun, vòlè dwòg. Oh bro ou son afè, ou fè m nève, m pa ka kenbe ankò. Lè w wè m, lè w wè m, lè w wè m kouri sou mwen, m rache tout dan nan djòl ou, dan w deja pouri deja. Men se m di nou sa mesye. Lion ap dòmi, pa teke grenn li non mesye. Mesye m di nou sa mesye, lion ap dòmi mesye, pa teke grenn lion an. M di nou sa mesye, e tout ti vis m jwe. M di nou sa mwen menm, e tout ti vis, m di nou sa mwen menm. Men tout ti vis m jwe. M pa, m tout ti vis mwen menm. M di nou sa klè. Jimmy Danger tout ti vis. N ap pran pòz afè w bon konsa pitit ou ap dòmi kole bounda. Achte yon kay pou pitit ou. W ap pran pòz ou se gran nèg afè w bon, ap monte yon vye BM, bounda Claudia, yon vye Mercedes. Bounda Claudia pi chè ke Mercedes, ke Mercedes e Shabba wi. Bounda Claudia vann pi chè wi ke Mercedes Shabba. Ou gen yon vye rès Mercedes bounda tèt anba. Kounye a ap ranse nan figi moun gen foli, tan w pase, tan w pase. Lè w t ap degaje w te degaje w nan biznis lan. Bagay konsa li ye fè tan w a kite tan Shabba. Tan w pase ou se ou granmoun. Ba lajenès fon kout. Tan w pase, tan nou pase mesye. Tan nou pase. Mwen e nou k fache. Kòmsi mwen e granmoun yo k fache lè m ap pale verite. E m nan bounda nou m di nou sa, nou pa ka, m pa ka, m p ap mouri menm jan ak Jovenel Moïse. E m di nou sa, e Chema la pa ka ret konsa. Nou fout sal, nou sòt, nou granmoun, epi kounye a se nou k ap mennen toujou. Epi se nou k kenbe biznis la nan men nou toujou, e nou k ap mennen toujou. E mwen kwè k sa peyi a, m nan bounda nou kounye a. M nan bounda nou, m poko renmen mete jan pou li a la, m poko renmen. Mete m 7000 moun la. Gen dosye m pral rale la toujou la. Mete m 7000 moun la. Anse avè m la. M pa ka wè m ap dòmi. M ap dòmi, m ap panse, m ap dòmi, m gen lòt mizik m pral lage la. Rockstar peyi ap dòmi. Koulye w ap gade, w ap gade ti ega k ap fè live. Kòmsi pou moun ka tande yo. Hein? Ou son kokorat. Epi w gen foli frekan. Frè pa m live, m live. M ap rele w aprè. M ap rele w aprè. Yeah, ou son ti kokorat. E moun ki mete w sou moun, e pouchon k pran w podyab yo y ap mete w deyò pou nèg sòt, menm non w pa ka ekri. E menm non w pa ka ekri, kounye a pou vye Shabba wi ap rele moun kokorat. Mesye la, mesye, mesye lavi a dwòl wi mesye. Mesye kounye a pou vye Shabba wi mesye. Mesye pou Shabba wi mesye. Shabba. Shabba wi, dènye moun, dènye nivo. Ki ta ap rele moun kokorat wi mesye, Shabba wi mesye. On nèg imigrasyon, l ap pase imigrasyon, se moun ki pou pale pou li. Imigrasyon se moun ki pou pale pou li. Papye se moun ki pou ranpli l pou li. Li pa ka ranpli yon fòm. Yo konn ba l papye a la, li swe kou pitit bouki. Li pa ka fè anyen ladan l. E Pouchon oubyen wonk pou ranpli l pou li. Bon kounye a se vye chyen sal sa ki gen foli frekan. Kounye a se vye Shabba tèt anba vòlè dwòg. Hein Shabba kay ou gen an la, l ap tonbe sou ou. Ou pa fè l a kòb ou Shabba. Shabba kay ou gen Ayiti a la, ou pa fè l a kòb ou. Se a kòb dwòg. Se dwòg ou te konn ap pote nan djakout. Se dwòg ou te konn ap pote nan djakout. Ou wè chak nèg djakout gen ti kay yo. Ou menm se vòlè ou t ap vòlè, se dwòg ou t ap pote nan djakout pou Zibo. E dosye ban mwen. Shabba se dwòg ou t ap pote pou Zibo. Fon poze, fon rilaks. Ou wè w vòlè 40 000 dola fi a la, vye Silvini an. Kòmsi, hein? Ou wè w vòlè 40 000 dola Silvini an la. Y ap chache w wi. Y ap chache yon ti vòlè, ti vakabon ou gen foli frekan. W ap pran pran gègègègè, o wi m pa ka kenbe ankò. Non, e pa ke m ap mennen nan bounda nou. E m fenk kare mennen, e m poko, m pa lakay mwen la non. Nou gen chans wi. M pa lakay mwen la non. M ap lakay mwen nan wikenn nan la. M ap lakay mwen nan wikenn nan la. M di nou sa klè. Konplo sa a, m ap pran tèt nou, m frape l, m frape l tout kote nèt. Bann chyen sal, bann foli sou moun. Kiyès ki konnen nou? Tan nou pase. Hein? Olye ap dòmi. M ap dòmi m wè moun ap voye video Shabba ban mwen. M sezi wi. M ap dòmi wi. M ap dòmi papa. M wè moun ap voye video kiyès m wè vye Shabba k ap ranse wi. Vye Shabba, vye vòlè sa k ap ranse wi. Vye Shabba. Antouka ti klan masisi sa a, Romero, Leroy, Roody Delpé, Bertho. Moun sa yo m p ap site non nou. Moun sa yo la m p ap site non nou. M di nou sa klè. E ti konplo sa m p ap, m klè, m pa la, m pa avè nou. M p ap site non nou. Antouka, 6200 moun la, m al benyen, rès dosye a la pou vandredi, samdi, dimanch. M al benyen, m ap kite chwa 6200 moun. Men defi nou fè sa. Bann chen sal. 6200 moun epi m ale. Yo rele m Jimmy Danger, wòk sa peyi a. 6200 moun. E m nan bounda nou wikenn nan m ap lakay mwen. Yeah. M renmen nou anpil.